Otorite leta yo nan peyi Dayiti kòmanse mete yon pwen final nan koudeta ekonomik pèmanan ak sistèm k ap kenbe pèp la nan mizè ak grangou. Prèske 60 pousan bidjè leta pase nan gwo rakèt vòlè nan sektè prive ak otorite nan leta mete sou pye pou vòlè kòb pèp la nan elektrisite ak nan pwodui petwolye. Pandan 10 an, ekip sa vòlè 2 milya 40 milyon dola ameriken nan elektrisite. Pandan 10 an sa, chak ane yo pran 897 milyon nan kès leta pou pwodui petwolye. Yo mete rakèt sa yo toupatou anndan leta. Sa pèmèt yo pran izin elektrisite Vare ki gen kapasite 83 megawat nan men leta san yo pa vèse yon goud. Yo pran Minotri Dayiti, Teleko, y ap piye BRH, BNC, ona ak nan plizyè lòt bwat leta. Sistèm sa a toupatou nan leta. Li enstale depi plis pase 25 lane. Y ap souse leta san pran souf depi 25 an. Yo menm rive afebli l. Minis ak otorite leta k ap kolabore ak boujwa reyaksyonè, sistèm peze souse kriminèl ak vòlè sa yo mete sou pye. N ap fè remake se pou la premyè fwa, pandan 25 an, yon gouvènman deside atake sistèm sa a. Rapò Komisyon Nasyonal Enèji rive dekouvri zak piyay sa a nan lane 2015. Rapò sa montre aklè kouman Dimitri Vorbe, ki se patwon rezo Sogener nan sifaktirasyon, yo rive vòlè 124 milyon dola ameriken pou leta. Mezanmi, nan yon peyi nòmal, Dimitri Vorbe ak rezo Sogener ta dwe deja nan prizon. HRAC ak I-Power se menm bagay la tou. I-Power vòlè 30 milyon dola nan sifaktirasyon. HRAC menm se pa pale. Mesyedam sa yo fè leta tounen boutèy siwo myèl. Lè y ap analize kontra ilegal elektrisite sa yo, ou dekouvri nivo kriminalite nèg sa yo enstale anndan leta ak konplisite kèk minis ak direktè jeneral ki te sou rejim Aristide ak Preval. Ekip sa renmen defakto anpil. Sou Privè, yo fè minis siyen kontra ilegal pou yon valè 4 milya 500 milyon dola meriken pou 15 an. Yo met lapat sou ladwàn, yo pran fwontyè, yo pran tout bagay. Se reyalite sistèm sa k ap kale mizè nan sosyete a. Diran 2 zan, otorite leta yo envite swadizan chèf antrepriz sa yo vin chita pou renegosye plizyè kontra ilegal ki lakòz pèp la ap soufri. Pandan tout 2 zan sa yo, boujwa reyaksyonè yo te refize tande larezon pou vin chita. Yo te pito rete ap fè dilatwa ak lespwa yo kapab alimante lari pou fè vyolans ak koudeta. Pou bay jarèt ak sistèm sa pandan 21 mwa, yo rive kreye yon rate atifisyèl nan koze lamanjay, gaz, dola meriken pou pèp la pa pran lari. Yo distribye zam bay gang pou alimante vyolans ak fè san pèp la koule. Ala kote gen koze papa.